E nou mande tout polisye ki la, fè mesaj pase pase yo, nou pran nan anbiskad Kanaran, ok? Nèg devan nou, nèg adwat nou, nèg agoch nou, ok, nèg dèyè nou. Rele, rele CRO pou nou, n ap mande bakòp paske blende a pa ka woule, ok? Bakòp kounya. Ok, mesye, mesye, te baz ya, ok, nou pran nan anbiskad nan nivo Kanaran. Ok, nou pran nan anbiskad o nivo Kanaran, nèg yo mete nou nan mitan, popilasyon ap tire wòch sou nou ak kòktèl molotèv. Ok, mesye, fè mesaj la pase kounya, rele CRO. N ap kenbe toujou, fè CRO vini. Yo, kenbe CRO cheri. Ban m 3, 3 nan pwen agoch. Fè sa kounya, mesye. E pa Kanaran n ap anmède, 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 e Kanaran boule sa, gyèt manman nou, sou wout nasyonal la, e Kanaran boule sa, gyèt manman nou, sou wout nasyonal la. Sa k pase konsa? Yo di Kanaran mouri, yo di dirijan tonbe, nou t ap ri. Ok. Kanaran poko delivre mezanmi. Aktyèlman la Kanaran nan pasaj li ye. Kanaran poko delivre. Nou poko ka mouri. Nou fèk kare lite, nou fèk kare goumen. Nou fèk kare kanpe pou zòn nou, pou pèp ki san defans la, pèp Kanaran. Nou fèk kare la, wè sa m di w lan? E lakay mwen m poze m la, m ap pase ti bagay mwen solèy. M ap pase ti bagay mwen k ap pouri, vye grenn bagay m gen nan kwen depo k ap pouri nan kwen nèt anndan. M ap retire yo met deyò, retire yo nan vye po bagay, m ap pase yo solèy. Mezanmi tanpri poko, poko pale de lanmò. Nou poko ap mouri, ou konprann? Pou moun ki panse nou mouri yo, moun yo mèt poze, ret branche nan wikenn nan la, m pral fè w parèt prezans mwen sou lari a, tande. M ap fè w parèt prezans mwen, m pral fè anpe kèk kontan sere. Nou tande?